Fanmi e si m renmen fanm lan, se yon bèl ti fanm, bèl tèt, bèl ti fanm, sa vre, san plenyen. Antouka, m ta dwe pran yon bagay ladan. Maya santi bon isi. M oblije kite l pou li paske l ap vin la, l ap vin la byen grangou. Oh, bebe, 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 se ou m ap tann la wi. Se ou m ap tann chita la. Yes. Ou wè, ou te fè gwo l pa fè mal. M pa santi w sou mwen. Wè, ou cheri sa, ou konnen ou te di m konsa ou grangou. M kite manje sa pou ou wè. Si m ta di w kòman m grangou, ou ta remèt mwen li. Men, m oblije ba ou l paske se fanm ou ye, menm lòske po a vant lan fon sèl. Men m oblije kite l pou ou cheri. Oh, mèsi cheri, mèsi. Mèsi. Ou mèt manje l la wi cheri. Non cheri, m pap manje l la. Oh, cheri. Cheri, ou konnen m pa renmen manje nan lari. E sa m rayi avè w la wi. Ah, se pa di timid ou timid mwen la non. Non, e pa timid, m pa renmen manje nan lari. Kot lari, kot lari. E pa nan lari ou chita la. Mwen manje. Lè fini gade m mal. Fè kòmsi w pa wè labou a. Non, m pa ka manje la, m pa ka manje la menm. Bon met nan, bon met nan, bon met nan bouch ou. Non bebe. Cheri, mwen, men ok, kòm mwen, madanm mwen, madanm mwen ou ye, m oblije dakò avè w, men cheri, si w te manje la, li ta fè m byen anpil. Non cheri, m pral lakay. Cheri, li ta fè m byen anpil, li ta fè m byen. M pral lakay m avè l bebe, oh, m pa ka manje l la. Bebe, m on ti manje m pote pou ou. Ah cheri, m apèn sot manje la. Ah. M pa renmen sa avè w non, lè m pote manje pou ou toujou w ap fè stil. Menm lè w sot manje pa m nan fòk ou manje l wi. Cheri, m pa sot manje lakay la la, kòm m pa la. Ou pa menm labapen m pote pou ou, ou konnen kisa labapen fè? Aprè, ou kapab. Ou konprann? Ok, m ap byen jere cheri. Ebyen, ok. Cheri, m pa manje ankò. Ou pa, kòman sa w pa manje ankò? E pa pou ou m te pote l? Ah cheri, m bon. Sa sifi. Non, non, fòk ou manje. M bon, cheri. E pou ou m te pote l, w ap manje tout. Oh! Bon, e pou ou m te pote l, sa w ap fè m la? Bon, m manje ladann, cheri. Cheri, non, non, fòk ou manje. Sa genyen? Cheri, ou bliye ji a wi. Kote l? Non bagay mesye, m ap tann mennaj mwen la mesye, al poko janm vini. E se li m ap tann la, m pap fon pa la, m pap fon pa se li m ap tann. Ou gen pou wè l pase kèk kote, li pa di m sa tou non. E pa pou dat m ap tann li la. Sa k gen la, sa k gen la? Oh, cheri, sa k pase? Bon love pou ou cheri. Gade, m pa janm wè w, sa w regle? M la wi. Gade yon bagay, gade, apa w toujou bèl la, toujou menm ou menm lan. N ap rele sou kò a. Ou pa kite anyen nan defo m konnen yo non. Anyen, anyen. Kèt sa w regle, depi m wè la m konnen se yon sipriz ou gen pou mwen. On ti tripotay m vin ba ou la. On tripotay, pa bon, pa bon nenpòt tripotay non sèlman. Ou konnen m pa pran nenpòt tripotay. Ah, bon, serye men. Ok, ok. Fò peye m wi. Woy! Ah, ou toujou menm menm jan wi. Fò peye m, m pa ka veye pou ou paske w pa mete m veye pou ou. M pa ba w veye mwen non manman. Si w ap veye yon bagay mwen, ou pa bezwen fòk mwen peye w. Bon poukisa? Poukisa pou m peye w la la? Ki pawòl li pral ye konsa? Paske l enpòtan fè m toujou peye m. Depi anba ou te konsa, chak sa w di moun fò w peye w. Peye m. Ah manman, ah. M ale wi. Antouka, kòm ou di moun konpa serye pou di m, m ap jere w, men. Ah, ban mwen kòb la non. Anben ok, silvouplè, di m pa w serye wi manman. Wi. M konnen w bon bagay ou ye, malgre m ap peye w, e mwen k fè kòb, e mwen k fè kòb. Malgre, sa w gen la, sa w gen la, m konnen w, m konnen w. Men, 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 men. Silvouplè manman, m ba w kòb, ban m pawòl. Ban m pawòl serye wi. Oh, sa w gen la w prese konsa? Ann ale, ann ale. Ban m di w piti. Talè a, m te gentan pase anba, m wè madanm ou kwoke ansanm a yon nèg. E fou! Kiyès ou di? Madanm ou. Madanm pa m wi? Wi. Ah, antouka, ou pa vin fè bè ankò la non. Antouka, ou pa vin, se sa sèlman ou t ap di m? Wi, e sa m t ap. Se pou sa w fè m peye w la? Kòman te ye? Men, mèsi, w pa bezwen di m anyen ankò pou m fè tèt mwen ka eklate la. Silvouplè, mèsi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m ale, w a di m de tout sa. Kèt, mesye! Shit! Ou kwè ta madanm pa m nan vre mesye? Bon antouka ou konnen pye fi lejè m ka m eseye kwè sa wi. Pase m konnen pye yo lejè vre li ka fè l vre. Li ka fè l m ap tann li vin la e m konnen fò l rive sou mwen kounya la. M ap tann li vini. M ap tann. Oh wi wi doudou. Doudou. Kòman? M pa konprann. M ap salye w. Ou pa konprann? Non, ou gen pou konprann, wi. Ou gen pou konprann. Se lè w pral esplike m kote w sot la e sa w sot fè la. Ki kote? E lakay mwen m te ye, wi. E sa ou di. Moutre w se lakay ou te ye? W ap esplike m oubyen m ap di w sa w sot fè la? Kisa m sot fè? Ou pa sot fè anyen? Non. Ou pa sot fè anyen, non? Non. M ta swete w pa sot fè anyen vre. M ta swete w. Sa w ap di la? Pa manyen m non! Kòman pou m ta manyen w la? Pa manyen m di w! Rete kò sou mwen! Rete kò sou mwen! Fout! Ou pa konnen men nèg la tonbe ban m kalòt, pou bay m pa menm konn sa m fè. L ap di m depase kay moun. Sa m dwe fè? M pa konnen m depase kay moun. M pa konnen m t ap pale a moun. Wi. Sa w fè konsa? Madam, m konnen depi w jwenn a yon moun premye fwa, fò w konn kiyès li ye, fò w di l non. Ok, bonswa. Wi, bonswa. Non pa m se Valérie. Ah, Valérie. Non pa m se Kendy. Ok, anchante. Kendy. Wi. M wè talè m sot pase la, m wè w ap pale avèk madanm, m wè w ap bat madanm ou, poukisa? Madanm sa menm, sa l ye pou ou? Ou sansib pou li anpil? M konn madanm ou byen wi, Zoul. On bon fanm ou gen nan men w. Epi tou moun ki vin ba w tripotay la, e mama li ou jwenn k ap pale avèk ou. Ou anfòm? Sa va. Ou menm tou wi boo. Se mwen ke m anfòm. Mwen la nan se yon ti studio ki pa ka fè nou ba yon bon tan pou nou. Se anfòm. Mama Gauthier, se sa madanm mwen vre wi. Wi, e sa fè sa. Antouka, m remèsye w wi pou sa w fè a. Mèsi. Antouka, n ap rewè ankò. Mèsi tande. Fò m tounen kot madanm mwen kounya la pou m al eskize l paske li ka pa t li menm vrèman. Mèsi tande. Dakò. Gade mesye, se pa t madanm mwen vre non. Epi tou m gentan tire kou sou fi a la pou granmesi wi mesye. Chet mesye. Cheri, cheri sa w gen la cheri? Kisa m gen? Cheri sa w gen la? Apa w mare figi w cheri? M pa konprann. Nou gon ti kont cheri, yon ti kont nou te gen. Èske w wè? Ah cheri, sa w di la? Èske w wè se te fòt mwen cheri? E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Se kounya m jwenn avèk yon zanmi la ki di m se pa t ou menm cheri, se pa t ou menm. Se mama w konn demwazèl ki sanble avè w la, e pa fòt mwen cheri. Cheri, m mande w padone m paske e pa t fòt mwen. Ou konnen m pa konn tire kou sou ou. Ou pa konn tire kou sou mwen. Ah e pa fòt mwen. E pa fòt ou? Pou m padone w, fò m ta remèt ou tout kou. Woy! Cheri, m pa ba w anpil kou non cheri, m pa ba w anpil kou non. M pa gen pwoblèm kòm se padone m bezwen w padone men madanm mwen ye. E m pa ka, m pa ka pou yon ti kont, yon senp diskisyon pou n bay vag. W ap remèt mwen tout kou yo cheri? Ou dakò pou remèt mwen yo? Mete ajenou. Oh! M met ajenou cheri? M pa t mete w ajenou non. Mete ajenou. Ah, ah cheri. Bon apa map mete yo pa dim leve menm si lontan lè map met ajenou yo dim konsa depi map metel yo dim leve kòm m vle w padonem kòm m vle w padonem map metel men cheri men men cheri men cheri fè sa wap fè a non fè sa wap fè a non. Banm di w yon bagay ou konnen m renmen w anpil pa vre? Oh cheri. E pa kesyon de oh m pa fè w anyen. E pran ti kalòt m te ba ou cheri.